Merci Seigneur. Merci Seigneur. Oui, Dieu est fidèle. Dieu est fidèle. Li fidèl nan lavi de nos parents. Amen. Li fidèl dans la vie de nos familles. Gloire à Dieu. Li fidèl dans notre pèlerinage sur la terre. Gloire à Dieu. Dieu fidèle dans notre persévérance. Gloire à Dieu. Et Dieu demeure fidèle dans nos actions. Gloire à Dieu. Dans nos entrées et sorties, Dieu demeure fidèle. Amen. M ap egzije w ankò, ann nou aplodi la fidélité de Dieu. Gloire à Dieu. Amen, amen, amen. Il est fidèle. Dieu est fidèle. Il est fidèle. Dieu est fidèle. Alléluia. Yè swa, nou te kòmanse yon ansèyman trè presye ki gen rapò a nou, à nos enfants, à notre service à Dieu, à l'importance que la continuité genyen dans la communauté. Amen. Enpòtans ke desandan nou yo genyen dans la communauté. Dans la communauté. Nou chak ki la, nou se yon Jokebèd. Nou chak ki la, nou se yon Àn. Nou chak ki la, nou se yon pè de fanmi, kòm Eli, kòm Samyèl, kòm David. Amen, amen, amen. Nou chak ki la, nou gen yon responsabilite anvè fanmi nou. Amen. E nou gen responsabilite anvè kominote nou. Amen. Nan etid yè swa la, nan ansèyman, manmi te di ke se plizyè fanmi ki fòme yon kominote. Se plizyè fanmi ki fòme yon legliz. Se plizyè fanmi ki fòme yon nasyon. Donk, n ap anseye w aske ou bay enpòtans a pwojeniti w, a pitit ou, a jenerasyon w. Kijan menm nou kapab fè sa? Donk, gen twa bagay ki nesesè pou w kapab transfere a pitit ou, transfere a lòt jenerasyon. Twa sa yo nesesè. Enstriksyon, edikasyon, konviksyon. Ann nou di sa ansanm. Enstriksyon, Enstriksyon, edikasyon, edikasyon, konviksyon. Konviksyon. Twa sa yo, yo sine qua non, nesesè. Non sèlman pou kwasans yo dans le foyer, men osi pou enpòtans yo, pou valè yo nan kominote yo. Amen, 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 amen. Manmi te byen elabore sijè a nan koze enstriksyon an ansanm avèk nou. Nou te bakòp li, nou te apiye l, nou te kanpe avè l. Nou tout nou te ansanm yè swa pou nou te apiye mouvman enstriksyon an, paske nou te wè ke san enstriksyon, nou pa ka rive pli lwen. Paske se anndan kay la ke nou gen responsablite pou nou pase tout sa n konnen a pitit nou. Tout sa n konnen. Tout sa n konnen a pitit nou. Epi tout sa n konnen an, se tout sa n konnen ki bon. Ki bon. Tout sa n konnen ki gen valè. Yes. Tout sa n konnen ki kapab pwopilse l nan yon lòt nivo. Se anndan kay la nou pase l. Nou gen yon balans nan men nou pou nou peze enstriksyon n ap pase yo. Pou nou wè si l pran l oubyen si timoun nan pran l oubyen si l pa pran l. Paske kanmenm, dèfwa ou oblije sevè si ou ta wè ke enstriksyon an pa pase. Si w ta wè l pa pase. Paske ou p ap wè pitit ou pral foure dwèt li nan yon bagay elektrik pou w pa kouri kouri dèyè l. Yes, yes. E si w obsève l yon premye fwa, li al mete men l, li obsève yon dezyèm fwa, ou oblije ba l yon tap. Amen. Pou l ka konnen ke li entèdi pou l mete men l la, paske gen yon danje. Li ka elektwokite. Se la l met men l la. Alelouya. Donk, enstriksyon a lenteryè de la fami, li gen rapò, amèn, a sèten prensip e sètèn disiplin. Donk, n ap pral pase manmi ankò pou l kapab kontinye elabore avèk nou sou sijè sa a. An nou ba Jezi glwa. Alelouya. Glwa a Dye. Donk, nou kontan retounen ansanm avè w e pou nou kontinye sijè sa a ki vrèman pasyonan pou nou. Wi. Paske nou tout twouve nou nan wòl la. Yes. Ou konprann? Le Seigneur mete sou chemen nou des êtres à former. Yes. Gloire à Dieu. Une génération appelle une autre. Une génération appelle une autre. Une génération appelle une autre. Amen. Fè m tande w, fè m santi w. Une génération appelle une autre. Gloire, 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 gloire. Wòl nou kòm paran, mentor, pwofesè, pwofesè, enstriktè, enstriktè, li pa fasil, non. Li gen anpil egzijans. Wi, se vre. Wi, se vre. Ou konprann? Nou tout renmen gen pitit, men fòk nou tout dakò pou nou aksepte egzijans yo. Mèsi, Senyè. E nan klas ki gen mwens kòb yo, nou tèlman kwense pafwa, nou vin ap sousye nou de manje. Nou tèlman konsantre nou pou met manje sou tab, nou konn neglije lòt bagay. Amen. Amen. Donk, lan pasaj ke nou te li an, Alelouya. Konsènan afè responsabilite paran an, donk nou te di ke li di enstwi lanfan. Yes. Yes. Dans la voie qu'il doit suivre. Yes. Yes. Et quand il sera grand, il ne s'en détournera pas. Yes, yes. E kòmandman sa a, se a paran yo li adrese. Yes, yes. Se a mentor yo, tutè yo. Yes. Èske w konprann? Sa yo ki responsab. Yes. Donk nou vin reyalize ke nou dwe ba yo manje, nou dwe ba yo bwè, men gon bagay ki esansyèl ke nou pa janm dwe mete de kote, se aspè enstriksyon sa. Mèsi Senyè. Amen, amen, amen. E m kontan dèske pastè separe pou nou enstriksyon, edikasyon, epi finalman, konviksyon. Yes, Lord. Ou pa ta konprann ke w responsab pou pitit ou acquérir des connaissances pa ansèyman ke ou menm ou ba li. Wow. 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 Se sa k enstriksyon an. Wow. Wow. Konesans se yon bagay ki laj. Wi, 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 wi. Konesans se pa A, B, C, L, A, la, B, A, ba sèlman. Se yon bagay ki laj. Yes, li laj. Donk, se yon akizisyon de konesans, konesans o pliryèl, ki fèt gras a ansèyman, se sa nou rele enstriksyon an. Alelouya. Donk, sa vle di ke enstriksyon an, se yon bagay ki transmiz. Alelouya. Ah, ou pa avè m. Amen. Donk, an reyalite, premye pwofesè pitit ou genyen, se ou. Amen. Avan menm l al chita sou ban lekòl. C'est extraordinaire. Gade ki enpòtans lapot Pòl bay a enstriksyon ke Timote te resevwa nan men manman l ak granmè li. Wi. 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 Li di depi anfans ou, ou te resevwa enstriksyon sa yo. Wi. Donk, yo rann ou saj a sali Yes. par la foi. Yes. Mais ça ne s'arrête pas là. Tout prensip de droiture ou dwe ansenye pitit ou li, paske li mache avèk konviksyon biblik ou. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Li mache avèk konviksyon biblik ou. Yes. Donk, pandan w ap ansenye timoun nan, kisa w fè pou li? W ap ede l pou l devlope yon kapasite pou l vini li menm, pou l rete li menm, moun ke l soti te deja ye lakay li a, lè kounye a li kòmanse ap antremele avèk lèzòt. Paske si pa t gon enstriksyon de baz, l ap vini confuse. Epi kounye a se sa lòt moun pral ba li, li pral pran. Donk, nan sans sa a, paran an responsab. Nou responsab. Di avè m, nou responsab. Amen. Nou responsab. Di ankò, nou responsab. Nou responsab. Alelouya. Amen. Renmen sa. Avèk enstriksyon an, li pral devlope yon edikasyon. Sa se fò w pa jwe, non. Ak enstriksyon ke w ba li lakay, l ap devlope edikasyon l. Paske edikasyon se li ki pral fè l moun ke l sipoze ye a. Lè l fin akimile konesans nan men w, epi l devlope yon edikasyon. Now, I know who I am. Ou konprann? Donk, once I reach that level, e ke m soti deyò, pa gen moun k ap vin chanje m. Sa serye. Donk, kounye a li devlope edikasyon an, ki yon kapasite pou li, lè li nan sosyete, pou l rete li menm. Paske ou te ba l konesans. Sa pèmèt li jere relasyon l avèk lèzòt. Sa pèmèt ke li enteryorize yon kilti ke lakay li te enfiltre ba li. Donk, il fo dabò ke mwen menm antanke paran, mwen konnen idantite kretyèn mwen. Mwen konnen ki moun mwen ye. Mwen konnen de valè ke m ka transmèt an enstwizan a mon enfant. A mon enfant. Ann nou aplodi le Seigneur. Pran nòt, wi, pran nòt. Amen, amen, pran nòt, fanmi. Pran nòt epi share, share, share. Paske sa k ap di sa yo gen anpil valè. Sonje m di w sa. Bondye fè apèl avè n pou n enstwi yo. E gen de bagay nou pa ka kache l paske nou wè nan sosyete a ke sa yo, yo nesesè. Donk li enpòtan pou w konnen l, menm lè w gen timoun ki gran deja. Men l enpòtan pou w kontinye ansenye l paske w pral gen pitit pitit. Amèn. E se ou k pral enstwi yo, pral kominike avèk yo, transmèt yo de valè. Mèsi, manmi. Donk, m pa vle w ou konprann kòmsi yo mache separe. Enstriksyon se men a la men. Li mache. Li mache avèk edikasyon. Edikasyon. Yes. Yes. Donk, si enstriksyon an li pa konplè, edikasyon an afekte. Wow, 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 wow. Ou konprann? Donk, yo mache men nan men. Men dan la men, yes. E se lè w mete yo ansanm, epi tout sijè sa yo, timoun sa yo, ki soti nan divès mezon, divès fanmi, e ki resevwa enstriksyon nan kilti yo, èske w konprann? Donk, lè yo tout ansanm vini, yo vin fè sosyete a. Sosyete a. Alelouya. Donk, ou menm paran, w ap prepare des citoyens pour la société. Alelouya. Mèsi, Senyè. Ou pa ka give up ou kwaze bra w. Non. Non. Ou gon responsabilite. Gen yon dikton ki konn di ke edikasyon pa fè enstriksyon. Men menm mwen di w yo mache ansanm. Pase yon konesans avèk ankadre yon timoun k ap grandi, avèk non sèlman enstriksyon an, epi lè prensip nesesè pou l aplike, l ap ba w rezilta edikasyon an. L ap ba ou l. L ap ba ou l. Yes, l ap ba ou l. Donk, ou pa ka give up. Oh, yes, ou pa ka abandone. Responsabilite sa, epi pou remèt li pou sosyete a fè l pou ou. Non, pwen ditou. Pou lekòl fè l pou ou. Non, non, non. Paske gen konpozant k ap antre ladan l ke w pa t vle. Ou pa t bezwen. Ou pa t bezwen. Men si pitit ou soti depi anndan kay ou edike, yo pa ka chanje l. Yo pa ka chanje l. Frape men w pou sa. Yo pa ka chanje l. Yo pa ka chanje l. Mwen, m sonje klèman ke j'avais 7 ans. Epi yo parèt sou mwen avèk yon klas de katechism. Ou konnen kiyès ki anseye katechis, se pa vre? Donk, kounye a yo di y ap anseye katechis, epi lè fini, y ap pran non moun pou premyè kominyon. Èske ou konprann? Men mwen menm menm, m te deja poze kesyon m paran sou afè premyè kominyon an. M di yo sa sa ye? M di m wè tifi yo abiye tou blan, yo met vwal, m wè se yon bèl seremoni, eksetera. Apre sa yo fè resepsyon lan kay. M mande yo esplike m sa tout bagay sa yo ye. Manman m te chita l esplike m. E l te fè m konnen ou menm ou se kretyèn pwotestant. Men sa nou kwè. Li te di m sa klè. Li te di, en ce qui me concerne, si w dwe pa al lekòl sa ankò pou al yon lòt kote, sa p ap deranje m, men ou pa lan premye kominyon. Paske l pa fè pati de fwa e de konviksyon pa nou. Amèn. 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 Lè yo vin enpoze m ni lekòl la, mwen di dirèkteman ke mwen pa prale lan premyè kominyon. Donk kounye an la a, pwofesè a di m, kijan m pa prale lan premyè kominyon? Mwen di l ke je suis protestante. M pa t di l je suis chrétienne. E m te fè manman m esplike m bagay la byen. M di l je suis protestante. Nous n'exerçons pas la pratique de la première communion. M di kote m ye a mwen menm, nou kominye lè nou adilt e ke nou batize. Li fache. Pwofesè a fache, pwofesè a se yon moun klè l te ye, li vin seriz. Epi l mennen m nan direksyon pou y al disipline m. Li di, paske dit-elle, elle est protestante. So lè direktris la tande bagay la, li di, enben kite l la. Nou pral jere sa. Li kite pwofesè a ale paske elle était trop Eksite. Li te twò eksite, bagay la p ap ka Se sa, se sa. diskite. Se sa. Lè l te mete m chita, m te esplike l ki moun mwen ye. Ki moun ou ye. J'avais 7 ans, je vous dis. Yes, yes. Sa vle di gon travay ki te fèt lakay mwen. Yes, M gen konviksyon ki moun mwen ye. Yes, And no one is going to impose nothing on me. That's right, that's It's a matter of faith. Yes. Donk, lan enstriksyon ke w ap pase pitit ou, ou oblije enstile l lafwa. Yes, yes. Li pa fèt pou l nan laj sa epi pou l doute de fwa. Ou di yon gwo pawòl la. Yeah. À cet âge, fò l gon konviksyon de la foi. Ou di yon gwo pawòl, manmi. Amen. Donc, de ce fait, j'étais ferme. Je ne communie pas. Moun yo pa ka konprann paske yo konnen ke mwen konnen trè byen ke gen posibilite yo ka mete m deyò lekòl la. Sa pa t shake mwen. It's a matter of this is who I am. Who you are. Yes. I come from a family, this is who we are. That's it. Epi, dam nan ki direktè a, li rale dosye l, li ekri tout sa m deklare. Li di m li sèlman bezwen ke paran m siyen. Je suis rentrée à la maison, m rele manman m, m di ke yo mande pou siyen. Manman m plonje lekòl la, li siyen ke non, sa fille ne participe pas à la première communion. Mais ma mère ne fut pas la première à le déclarer. Se mwen, paske l te foure konviksyon an nan mwen. Other than that, antanke timoun k ap gade bèl fèt, bèl bagay, si l pa t gentan enstwi m, se mwen ankò ki t ap mande premye kominyon an. Madam, konn sa l ye, paske se yon bèl seremoni, se bèl abiman, se bèl bagay. Ou konprann? Men piske l te enstwi m, e piske yo te foure lapawòl anndan m dès le jeune âge, j'avais déjà ma conviction, je savais qui j'étais. Donk, edikasyon an, li konekte avèk Enstriksyon. Enstriksyon. M ap ouvè yon parantèz nan konviksyon ke w sot eksprime la a, e fèmte ke w genyen nan fwa w, e obeyisans à la voix de ta mère. Nou gen yon sosyete kounye a ki trè rebèl. Se vrè. Yon sosyete ke menm lè w di bagay la, sosyete a plis kwè nan sa anviwònman an di l. Plis. Oubyen sa ke l aprann nan men lòt moun. Li, sosyete a plis diminye sa nou menm paran ke nou bay. Donk, alò, ki konsèy ou te ka bay avèk paran sa yo ki rankontre kalte obstak sa a? Se pa paske yo pa pase ansèyman an, men gen yon fòs de karaktè lakay timoun nan ki vle fè yon lòt bagay. M pa ta renmen mwen menm opine sèlman sou fòs de karaktè ke timoun nan genyen. Paske ce qui arrive, enstriksyon yo pa pase avèk fèmete nan baz lan. Enstriksyon yo pase timidman. On a peur de la société. Et sans vouloir offenser personne, sitou pou nou menm ki soti dans les pays du tiers-monde, gon bagay ke nou aksepte san nou pa rann nou kont, ki gon tandans d'infériorité. Kòmsi tout lòt sitwayen lòt kote, yo konnen plis pase nou, yo ekspoze a beaucoup plus de choses. Ou konnen kounye a w lan gwo peyi. Lè w gen feeling sa, li vin rann ou timid lan transmisyon prensip ou. Donk, de ce fait, e sikolojikman, menm en essayant de transmettre la conviction à l'enfant, sa kapab pa gen siksè, se pa rapò a avansman timid ke w genyen an. Paske menm ou menm, ou shake lan konviksyon w. Wi, ou santi w enferyè. Ou gon chòk kiltirèl ki fèt pou ou lè w vin lan peyi a, konviksyon w sekwe. Yes, yes, yes. Donk koulye a la, sa pral depann de detèminasyon w pou konnen ke sa m kwè a se sa. Yes. Di avè m, detèminasyon. Di ankò, detèminasyon. Amen. Gloire à Dieu. Et les enfants, ce sont de grands psychologues. Wi. Yo analize w byen. Wi. Tout sa ou gen konviksyon ladan l, ke w ap pase bay pitit ou, l ap pase. L ap pase. Men tout sa w manke konviksyon ladan l, li menm l ap kesyone l, li p ap pran l. M dakò. Paske li pral tann pou l chèche point de repère pour comparaison. Yes. L ap chèche point de repère pour comparaison. San ke l pa konnen se sa l ap fè, men otomatikman se sa l ap fè. Wi, se vrè. Donk, timoun nan konnen lè w kwè nan sa w di. Yes. Timoun nan konnen lè w gen konviksyon nan sa w di. Paske an reyalite, l ap analize w. Yes. L ap swiv demach ou. Paske pa bliye ke pou kominike sètèn choz, fòk ou menm ou live by it. Ou viv selon sa w ap kominike a. E timoun nan ap swiv ou. Ils sont extrêmement intelligents. Wi. Donk, il faut que sa w ap ba li a, ou ba li l avèk konviksyon pèso. Pèsonèl. Donk, konviksyon an fò l soti lakay ou dabò. Amen. Amen. Paske apre sa, ou pral mache mande èd, ou pral di, mezanmi, timoun nan this, timoun nan that. Men se paske l pa t jwenn yon konviksyon lakay ou dabò. Dabò, ok. Ah, byen, ann nou aplodi le Seigneur pou sa. Gloire à Dieu. Donk, sa vle di konviksyon an dwe kòmanse lakay Jokebed. Lakay Jokebed. Konviksyon an dwe kòmanse lakay Ann. Ann. E Jokebed pa t efreye pou l te pase konviksyon l nan Moyiz, paske l konnen Moyiz nan yon tè ki frajil. Yon fanm ekstraòdinè. Li nan yon sikonstans ki prekè. Donk li pase konviksyon l nan ti bebe a depi nan tete. Imajine w sou teren Farawon menm. Sou teren Farawon menm. Anndan palè Farawon. Anndan palè Farawon. Kote kilti la enpoze. Enpoze. Non, Jokebed la, ann nou bat bravo pou li. Ya. Ya. Donk, nou santi, Pastè Naomi, ke nan syèk sa a, nou bezwen de Jokebed. Nou bezwen de Jokebed. De Jokebed ki pou ede nou transmèt cette vérité. Amen. Ki va yon kolòn nan lavi timoun nan. Yes. E ki va bati karaktè l. Yeah. Ou wè Moyiz sa l ye. Frape men w, frape men w pou la gloire du Seigneur. Se Jokebed ki bay Moyiz. That's right, that's right. Donk, ou wè fòs de konviksyon. That's right, that's right, that's right. Yeah, donk, mwen apiye 100%. Ou di tou, dèfwa, lòske nou pa si nan konviksyon nou, nou bay chemen, nou bay teren pou konparezon. Pou konparezon. Nou bay teren pou konparezon. Sa vle di ke timoun nan rive nan yon pwen kote ke li ka teste konviksyon w lan avèk yon lòt moun, avèk sa yon lòt moun di. avèk yon lòt bagay ke l pran, l ka teste konviksyon w lan. Wi, e si pa egzanp osi, e tout, on n'a pas toutes les explications à toutes choses. Bien sûr. Parce qu'on ne connaît pas tout. Bien sûr. Voyez-vous, nou pa pafè an konesans. C'est ça. Donk, lè ou gen konviksyon ke yon bagay se sa li ye, men ke an nou di ke ou ta manke de dokiman. Wi, wi, wi. Pou agiman an. Wi, wi. Kounye a, li ta bon pou refere w a lidè espirityèl ou. Ah! Ou pran egzakteman kouran m te bezwen w pran. Yes, yes, sir. Ou pran egzakteman wout mwen m te bezwen w pran. Yes, sir. Paske kanmenm, si kay la pa ka pase konviksyon an, Yes. men legliz la kapab. Amen. Amen. Yeah. Papa espirityèl ou kapab. Yeah. Gon jan ke l ap pale, gon jan ke l ap veyikile enstriksyon an, alelouya, ki gen yon nivo ladan l, ki gon konviksyon ladan l, ke timoun nan kanmenm, li oblije kwè. Li oblije kwè l. Paske li wè stabilite w kòm paran. Li wè stabilite. Ou rakonte l chemen ke w parkouri. Ou konprann? Ou ka pa gon haute konesans, men w konn sa k dwat. Yes. Ou konn sa k byen. Donk mentnan, s'il y a des choses que je ne peux pas totalement expliquer à l'enfant, m ka refere m a lidè espirityèl mwen. Se sa. Se sa. Èske w konprann? M ka di l, mon enfant, je ne peux pas tout vous expliquer. Mais j'ai la conviction que cela est droit. Epi, la prochaine fois, ou mennen l. Ou chita lan yon kozri avèk pastè w ki pou ba l e iliminasyon l bezwen. Alelouya, glwa. Èske w konprann? Sur le sujet. Èske w konprann? Donk, pou li reyalize, se pa yon esklavaj. Èske w konprann? Men se yon prensip de vi. Alelouya. E l dwe wè ke sa apwouve par la parole. Alelouya. Alelouya. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. E m pral devye nan chapit la. Ok. Men m gen yon kesyon, manmi. Yes, sir. Kesyon an, fanmi m yo k ap tande m. Èske w fè lidè espirityèl ou konfyans? Ah, that's a good one. For everybody listening. Ou vle reponn? Reponn li pou kont ou. M vle w reponn li pou kont ou. Avèk vi sa ou gen nan men w anndan kay la, ki pral rankontre avèk des obstacles e ki pral bezwen repons ou an. Li pral bezwen repons ou an. Li pral bezwen konviksyon sa lakay ou. Li pral bezwen sètitid sa lakay ou. Pou l konnen èske w fè konfyans a lidè espirityèl ou. Manmi, kontinye. Voilà. Donc, instruction, notre responsabilité. Éducation commence à la maison. Commence à la maison. Lorsque l'enfant sort de la maison, li pral aprann des choses ki pral yon poursuite. Èske w konprann? Nan sa l aprann deja à la maison, ki pral fè suivi pour son rôle peut-être professionnel, et cetera, dans la société. Men les principes civiques menm, li dwe aprann yo anndan kay. Alelouya. E sa vin ba w yon responsabilite kote ke ou gon sèten konpòteman a afiche dans la famille. Alelouya. Se anndan la famille l ap aprann yerachi. Wow. Se anndan la famille l ap aprann responsabilite. Èske w konprann? Se anndan la famille l ap aprann l'ordre par rapport au désordre. Se anndan la famille l ap aprann méthode, assiduité. Èske w konprann? Si tu commences une tâche, tu dois l'achever. Se anndan kay l ap aprann li. Donk, anpil fwa timoun yo konn vrèman debousole a lekòl, se paske yo anndan yon kay ki tèt anba. Amen. Kay la gen dwa pa rich, men l dwe an òd. Chak moun dwe konn wòl yo. Se pou timoun nan kòmanse wè la pratique du civisme depi anndan kay la. Anndan kay la, l aprann sa k rele respect mutuel. Sa se bagay grav. Bagay. Ou konprann? Paske si timoun nan anndan kay chodyè ap voye dèyè tèt papa l, you know, des choses de ce genre, sa se yon pwoblèm. Paske sa l viv la, se li l pral repwodui. On doit savoir comment s'adresser l'un à l'autre. Wow! Timoun nan pa ka soti anndan kay la, l deja soti yon ti sovaj. Lè l rive lekòl, lekòl la pa konn sa pou l fè avè l. Yo pa konn sa pou yo fè. Rele paran maten, midi, swa, timoun nan, yo pa ka jere l. Èske w konprann? Donk, ou wè enpòtans de la maison. Donk, ou pa ka jis leve depi maten jiska swè, ou vire do w lon kay, epi w lage yon timoun. Paske l ap ouvè pòt la, l ap soti, li pral sosyalize l avèk ki ke se swa, li pral aprann tout move mès, epi se vizaj li sèlman k rete ti lezany. Men w gon mons anndan kay la. My God, my God, my Donc, il faut faire attention à nos responsabilités parentales. Amen. Ann nou aplodi le Seigneur. Amen, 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 amen. E Mèsi m ap tann ou fini avèk pati sa, men m ta vle touche domèn la rigueur à l'intérieur de la famille. La rigueur. Et la rigueur dans le sens de comment passer la discipline, comment passer les principes, comment se faire obéir en un sens. Car si nou se kretyen, si nou se levanjil, gon fason ke nou ka fè enstriksyon an pase pou ke timoun nan tou demen li vin yon enstriktè, li vin yon pwofesè, li vin yon enstititè. Kote ke se sa n ap fè, se yon mach eskalye. Sa vle di, si m se yon pwofesè, li menm tou l ka yon pwofesè. Demen fò mesaj la pase. Otreman, pwofesora ap fini sou mwen. Epi apre sa, nou pa al okenn kote. Paske se sa w fèk sot di la a, kote ke se yon sovaj n ap genyen. Paske nan ka la, se pa egzanp de d'amour et de patience ke l te jwenn. Donk, kijan ou picture, ou figire afè rigueur sur les principes et sur les disciplines à l'intérieur? Nou konprann sa pastè a di, pa vre? Amen, amen, amen. An jeneral, tout kote ki gen yon mank de disiplin, tout sa ou ensiste sou li pou l kenbe, yo kalifye l de rigè. Ou konprann, w ap tande moun nan di w, bon, yo pa ba w yon ti chans. Ou konprann, ou ta fè yon ti chapman, etsetera. Men ce que j'ai constaté, c'est que nan fanmi ki vrèman gen siksè, ki rich e ki domine le monde, yo domine de père en fils. Ou ka wè ke jenerasyon pitit yo pran la relève. Wi, fasilman. E yo rete rich pour des générations. Pour des générations. Se rigè sa ki aplike. C'est cette rigueur. Fò fè atansyon lè y ap anpeche w kenbe pitit ou lan la droiture et la rectitude, sou pretèks ke w pa ka korije l. Paske yo menm yo korije pa yo avèk rigè. Pou yo ka rete lidè. Wi, manmi di faites attention lè w ap korije pitit ou nan la droiture e ke lòt moun anpeche w fè l. Paske yo menm, yo kenbe pitit pa yo nan yon rigè, nan yon dwati, paske yo konnen se li k pral domine w. Donk yo oblije fè l konsa. Se sa l ye. Ya, sa se yon verite, wi. Sa se yon verite. Alelouya. Verite sa yo, yo pa pibliye a tout le monde. Donk si w ap tande l aswè a, pran nòt de sa. Amèn. De fason aske pou w konn kijan w ap egzèse la rigè. Paske rigè la, poukisa l rigè? Se paske li egzije konstans. Li egzije konstans. Yes, Lord. Li egzije repetisyon. Repetisyon. Yes. Li egzije jerans di tan. Li egzije jerans di tan. Tout bagay sa yo ke m ap di nou an, anpil timoun gen chans vin konnen l, se si pa egzanp y al tonbe nan lame paske yo pa t janm jwenn rektitid sa lakay yo. Non. Donk sela ve di ke pa gen reyisit san disiplin. Si. Amen. Pa gen reyisit san disiplin. Il faut savoir se priver de certaines choses pour gagner d'autres choses. Alelouya. Alelouya. Ann nou aplodi le Seigneur. Ah, se pa ti koze k ap pale la, non. Alelouya. Mèsi Jezi. Gloire à toi, Seigneur. Alelouya. Go ahead, mommy. Se kanmenm tris sa n ap konstate jodi a. Wi, se tris. Voyez-vous? E se sa k fè n ap fè sa la. Yes. Pou nou wè si n va sove yon jenerasyon. Yo ba timoun nou yo nan sistèm nan depi plizyè dekad, yo travay sou sa. Yo ba yo yon santiman de rechercher ce qui est facile. Ok, sa k fasil, sa k pa mande pou swe, sa k pa mande pou fè two defò. Yes. Se sa yo ofri yo. Yo fè yo konnen ke it must be fun. Kisa k fun nan leve a 5 è di maten, al fè 100 push up, lè fini kouri 2000, 3000? Èske w konprann? Lè fini grenpe pye bwa, monte desann. Sa pa fun. Se sa militè yo ap fè. E y ap fè l paske yo dwe vijilan pou yo sove peyi yo. Woule nan labou, pase anba fil fè. Hein? Afwonte sèpan, afwonte moustik. Wi, wi. Èske w konprann? Wi. Donk, ce que l'on vous présente comme facile vous est présenté pour vous détruire. Pou detwi. Dakò. Yes. Sa yo ofri w kòm fasil, ki bagay fasil, se yon mwayen pou yo detwi w. Wow. Y ap detwi pèsonalite w. Y ap detwi kapasite w. Y ap detwi fokis ou. Wi. Ou konprann? Y ap vin rann ou nil. Nil. Kote ke w ap toujou gon men lonje pou yo ba w. Oh, wow. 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 Donk, y ap toujou les dominateurs. Yes. Epi ou menm w ap toujou anba pye yo. Wow. Wow. Paske ou pa devlope yon aptitid pou kapab prendre des décisions. Oh. Ok? Yeah. Ou pa ka jije, ou pa ka konpare, ou pa ka chwazi. Donk, anglè a rele sa assertiveness. Donk, tout bagay sa yo, fòk ta gon responsabilite ki asime anndan kay la, ke ceci se fait comme cela. Li gen 3 etap, 1, 2, 3. Ou pa ka kòmanse nan nimewo 3. Ou kòmanse nan nimewo 1. Ou pa ka sote etap. Ou bezwen acheve san w pa janm kòmanse. M sonje lè m antre lan lekòl nursing isit, yo ap montre nou ke lè w pral fè yon pwosedi, kèlkeswa sa w pral fè, w pral antame pou malad la, premye etap ou, se rasanble le matériel. Wow! Ou pa ka se pandan w ap fonksyone, oh, m bezwen sa, w ap kouri kite tab la, ou pral chèche. Oh, gade m te manke sa. Nan chak etap, w ap wè w te manke sesi, w te manke sela, Yannick fè l. Yo fè l. Menm si w te konnen byen kijan pou w te fè l, men la sèlman ou gentan pa pase egzamen an. Sa vle di ou pa yon achiever. Ou konprann? Answit, yo ensiste sur l'observation. Vous devez savoir observer. Obsève. Wow. Ou pa gen je lan tèt ou pou ou egare. Wow, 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 wow. Fò w wè. Paske se nan obsèvasyon ou pral wè zye malad la blanch. Wow, wow, wow. Ou pral wè lèv li sèch. Wow, wow. Ou pral wè si w penchen l, po l rete kole pou w konnen li dezidrate. Li dezidrate. Wow, wow. Donk, fò w gen obsèvasyon. Obsèvasyon. Answit, pwofesè ap tann ke w ba l dyagnostik ou. Ay, ay, ay. Donk, rigè la nesesè nan preparasyon an, paske genyen yon etap nan chak pwosedi. Ou pa ka sote etap yo. Tout moun konnen lè w ap eseye monte yon eskalye pa de, se yon tèt chaje. Wi, l ap kase ren w. Tandiske ou gen dwa monte 500 mach. Si w leve pye w nan wotè ki nesesè pou chak mach. Epi nan ritm ki nesesè. Et dans le rythme nécessaire. Ou konprann? Donk, il n'y a pas de rigueur qui vous tue. Non. Mais il y a une rigueur qui discipline votre progrès. Alelouya. Frape men w, frape men w, frape men w. Yes. Alelouya. Alelouya. Amen. Ok. Ah, kijan n ka anseye jenerasyon, jèn jenerasyon nou yo, pou yo aksepte reprimand? Paske dans la rigueur, il y a la réprimande. Il y a la réprimande. Dans la rigueur, il y a la réprimande. Il n'y a pas de discipline sans la réprimande. Il n'y a pas de principe, ah, sans la réprimande. Kijan n ka ankouraje jèn nou yo, jenerasyon sa a, pou yo aksepte reprimand epi pou yo memorize ke yo te korije pou sa, pou l pa reprann? Li un peu difficile pour les parents, dans un sens, mais il faut l'exercer. Premyè. Tann mwen yon ti moman, m pa vle w dòmi sou mwen non la. Paske w konnen bagay yo kòmanse pran yon ti wotè. Bat bravo pou Jezi, bagay yo kòmanse pran. Peche moun ki bò kote w la. Di l ouvè zye w, ouvè zye w, ouvè zye w. Ou menm ki lakay ou, piga dòmi pran w la non. Paske se fini n pral fini, li gentan lè pou nou fini. Men n ap antre nan yon domèn trè, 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 trè enpòtan. Ilèvrè n ap tounen demen swa, men m pa vle ke pou pèdi konsantrasyon. Ya, donk lè w ap anseye, li bon osi pou timoun nan gen yon seri de nòt. Pa egzanp, m sot pale ke nan yon pwosedi, gen etap. Donk, kèk bagay w ap anseye li, ou oblije fè l ekri etap yo. Ok, menm si se dans tous les débuts, lè timoun nan piti, li dwe konnen de maten lè zye l klè, pa vre, jiska son petit déjeuner, men etap yo. Se sa. Ou konprann, lè sa l pral konnen ke li gen pou l ale nan twalèt, li gen pou l irine, li gen pou l fè bezwen l, lave kò l, li gen pou l clean up. Èske ou konprann? Lè l fin byen prezante li pwòp, li santi bon, bouch li bwose, li gen pou l al salye paran l. You know, des choses comme ça. Men si l gen 1, 2, 3, 4, l ap suiv li. L ap suiv li. Timoun yo trè bon pou sa. Lè ke ou ba yo etap a suivre. Men pandan se tan, sela pral depan ke ou kenbe rigè la. Cela veut dire que ou kenbe pwosès lan pou li toujou fèt nan menm e nan menm sekans lan, nan menm repetisyon an. Se sa. Ok? W ap fè sa, answit w ap fè sa, answit w ap fè sa. Donk, lè li skip yon etap, sa konn koze du désordre. Donk, reprimand lan ki sa l ye? Se raple li à l'ordre e fè l konnen ke ou manke etap sa. E m kapab di w premye penalite timoun nan jwenn nan, se deja konsekans imedyat de etap la l sote a. That's right. Li menm l ap santi l. Yes, se sa. E se sa k fè, fò w kite l santi l. Yes, yes. Ou pa bezwen al kouri, al pran devan pou li, etsetera. Li rate etap la, li gon konsekans. Yes. L ap santi l dabò. De ce fait, lè li gentan kòmanse peye pri a, paske l rate etap la, san se pa menm ou menm ki pini l, lè ou vin reprimande l, lè w vin atire atansyon l, lè w vin fè l konnen ke li fè mal, li deja nan li menm aksepte reprimand la. Se sa, se sa, se sa. Ou konprann? Yeah. Donk, lè w ap anseye, il faut du cran. Wi, wi. Il faut konnen ke gen bagay ki gen konsekans. Wi. L'enfant doit apprendre à subir les conséquences. Wi, wi. Pour mieux affirmer li la prochaine fois, pou li suiv les règles, suiv les étapes, suiv les principes, epi pou l evite yo, paske konsekans yo pa janm feel good. Yes, yes, yes. Ou konprann? Yes. Donk, m sonje lè timoun nou yo te piti, nou te ensiste anpil sur les principes bibliques, nou te ensiste anpil, ou konprann, sou kòmandman Bondye, epi nou te enstwi yo avèk materyèl ki te anseye yo Labib. Nou ba yo tout videyo ki sou Bib, nou ba yo tout bann desine ki sou Bib. Ofèt, lè y ap entertain yo, se ankò anndan Bib la yo t ap entertain yo. Bien sûr. Donk, kounye a, yo tèlman vin idantifye yo avèk karaktè biblik yo. Ou konprann? Ki moun ki pa ta renmen yon Jozèf? Ki moun ki pa ta renmen yon Danyèl? Ki moun ki pa ta renmen yon Moyiz? M sonje sa yo te pi renmen an, se Moyiz. Paske lè Moyiz parèt devan Farawon la, nèg yo ap vin fè chèlbè a sèpan. Èske w konprann? Epi sèpan Moyiz la ap vale sèpan nèg. M pa gen youn nan jenerasyon timoun mwen yo ki pa t renmen bagay sa. Because they feel powerful, right? So, kounye an la, lefètke ou foure edikasyon biblik la fon nan sa w ap transmèt timoun nan, m sonje nou konn bezwen disipline yo, nou pa menm bezwen kale yo. Non. Nou voye timoun nan nan chanm ni, nou di l ou pral li tèl pasaj a tèl pasaj, epi ou pral priye. Kounye a, lè w tounen, w ap vin di m sa w panse de konpòtman w sot fè a. Literalman, lè yo tounen, yo ba w egzakteman ce qui est droit. Wi, wi. San se pa ou menm a bouch ou ki te eksprime l. Wi, wi, wi. Ou wè? Donk, rigè la mande yon egzijans dans les étapes. Yes, yes, yes. Paske lè timoun nan pral soti deyò dans le séculier, li pa ka annik parèt konsa, epi yo di l konsa ke li gon doktora nan famakoloji. Oh my God. Timoun nan konnen ke gon etap. Gon étape à franchir. Gen mach pou l monte, et cetera. Yes, yes, yes. Donc, il faut lui apprendre à accepter les étapes. Yes, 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 yes. Paske tout sa ou wè k ap fè gangstè deyò a, se paske yo pa dakò etap. Yo pa dakò etap. Yo pa dakò soumèt yo. Yes, yes. Ou konprann? A yon mach. Èske ou konprann? Ki gen ladan l etap. Etap. Yo bezwen jis parèt epi yo mèt lasosyete. Yes. Donk, se sèlman nan gangsterism ke w pral jwenn yon bagay konsa, epi lavi w pa long. Yes, lavi w pa long. Lavi w pa long. Yeah. Donk, nou beni Bondye aswè a. E gen yon pasaj ke mwen ta renmen, menm jan yè swa, m te kominike w yon pasaj nan 2 Timote, ki te, yes, ki te ansenye nou, le verset 16, ki te di nou enseigner aux enfants des vérités bibliques, pa vre? Paske Pòl te ansenye Timote des vérités bibliques. Donk, mwen te vle aswè a kominike avè w yon lòt pasaj kle. Alò, gen plizyè pasaj sou rapò ke nou sot ap kominike ansanm avè w, men Detewonòm se youn nan pasaj ki ekstrèmman enpòtan ke mwen ta renmen ke ou ouvè l avèk nou dans le livre de Deutéronome. Amen, le chapitre 6, Deutéronome chapitre 6, versets 7 à 9. Se avèk sa ke n ap ba w à suivre, ba w à suivre pour demain, si Dieu veut, pour demain, si Dieu veut. Yeah. Tout sa n ap anseye w la yo, se bagay k ap bon pou pitit ou, k ap bon pou fanmi w, k ap bon pou demen w. M pa vle fè w santi ke, ah, mwen menm, sa pa enterese m, men kòm se yon pon mwen ye, se yon pwofesè, m oblije ap anseye w ce qui est bien. Li, lè w ap li pou nou, manmi cheri. Deutéronome chapitre 6, versets 7, 8 et 9. Yeah, if you may help me by putting it on the screen, please. Yes. Kiyès ki jwenn li? Nobody find it? Okay. Ok, I have it in English. M te bezwen l an fransè, donk m ap li l an fransè koulye a. Ok, go ahead, manmi. Tu les inculqueras à tes enfants. Ah. Ah. Go ahead, manmi. Et tu en parleras quand tu seras dans ta maison. Ah. Ah. Quand tu iras en voyage. Ah. Quand tu te coucheras. Ah. Et quand tu te lèveras. Wow, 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 wow. Tu les lieras comme un signe sur tes mains. Et ils seront comme des fronteaux entre tes yeux. Tu les écriras sur les poteaux de ta maison et sur tes portes. Mentnan, mwen vle ke tout manman, Papa, sa nou rele Eli, Elize yo, Amen. Tout Àn yo, etsetera. E youn nan meyè mwayen pou enstriksyon an pase e edikasyon w ap bay la, Gloire à Dieu. se lè elèv la gen kapasite pou l pran nòt. Se vre. Sa se yon kokennchenn koze. Se lè l gen kapasite pou l pran nòt. Yes. Frè e sè, si ou ta gen yon pitit ki pa gen kapasite pou l pran nòt, ankouraje l. Ankouraje l. Si l pa ta gen kapasite pou l fè lekti de la parole, Ankouraje l. Ankouraje l. Si l pa gen kapasite pou l reprann pou ou sa k sot di nan mesaj la, sa pastè a te preche dimanch maten. Wi. Lè w mande moun nan, e lè w mande timoun nan, kouman jounen w te ye? A l te trè byen. Sa pa vle di ke jounen an te akonpli. Se vre. Sa pa vle di ke jounen an te acheve. Se vre. Jounen an te trè byen. That's fine. Sa, li kapab yon alevouzan. Amen, wi. Sa menm. Yon eskiv. Men pou jounen an te byen pase, èske w te fè devwa w? Èske ou te pran yon bòn nòt? Amen. Èske ou te bon nan syans lan, nan matematik la, nan chimi an? Wi, èske, ki sa k te fè lajwa kè w? You have to give me details. Ki sa k te fè lajwa kè w nan ansèyman ki te pase a? Amen. Kankou aswè a la, m ap poze w kesyon. Yè swa m te poze w yon kesyon, men aswè a ankò m ap voye w ale yon lòt kesyon. Amen. Kisa ki te di aswè a ke w santi ki bon pou ou, Yeah. ke w ka aplike l lakay ou? Yeah. Kisa ki te di aswè a ke w santi k bon pou ou, ke w ka aplike l Lakay. Lakay ou, nan mezon ou? Pou w fè sa, pou w fè sa, ou ka ale nan pentecostalchurchofmiami@gmail.com. Ba nou repons. Ba nou repons. Si w an prezansyèl, m ap poze w kesyon an pèsonèlman nan sèvis de jèn nou yo, nan priyè nou yo, paske fò nou gen yon feedback. Amen. Ke enstriksyon ke n ap pase a, li pase byen e ke w te resevwa ladan l. Amen, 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 amen. Paske n ap fòme dè Jokebèd. Jokebèd te reyisi. Wi. Avèk Moyiz. Avèk Moyiz. Àn te reyisi avèk Samyèl. Avèk Samyèl. Eli te reyisi avèk Elize. Avèk Elize. David te reyisi avèk Salomon. Amen. Donk, pou demen, si Dye ve, nou ka de bon sitwayen pou nou reyisi nan sans ke Bondye vle l la. Al rekoute ankò chanèl sa a. Al retande ankò emisyon sa a. Aswè a, kite m kite manman w fè konklizyon pou mwen. Bondye beni w. Praise God. Gloire à Dieu. Donc, nous sommes plus que joyeux et contents de ce que nou te gen la chance à nouveau pou nou te pataje avè w les instructions de la parole et nan kad ke nou ye a, instruis l'enfant selon la voie qu'il doit suivre. Donk, aswè a nou te kontinye sou elan enstriksyon, edikasyon e konviksyon. N ap avanse pazapa nan direksyon sa. Met nan tèt ou, ou p ap janm sese d'être un éducateur. Lè w fin edike pitit, fò w edike pitit pitit. Depi je w klè, vous avez à transmettre. Gloire à Dieu. Donk, ou p ap janm sispann pou ou menm tou, ou se yon etidyan. Donk, ke pawòl sa kapab travèse w, ke l travèse fanmi w, ke l travèse fwaye w. Pour la gloire de notre Seigneur. Les jours sont difficiles, men n ap kontinye lonje men bay la génération qui vient pou ke yo kapab kontinye nan yon direksyon ki fè Bondye plezi. E la kote ke w ye a la mezon, Pa bliye pataje lyen sa. Pa kenbe l pou ou e pou fini. Men pataje l non. Pataje l, se pa ou k ap pase ansèyman an, men videyo a ap pase l pou ou. Gloire à Dieu. E lè w fin voye l ale, mande moun yo èske yo te gade l. Ensiste, paske se mwayen pa w. Amen. Pou w kapab evanjelize, glwa, e kontribye a byennèt anviwònman w e à tous égards. Pa sèlman espirityèl, men à tous égards. Donk, pa bliye pou sipòte nou nan chanèl sa a, pou l renmen ni, pou l like li. Amen. Pou pataje l. Gloire à Dieu. Like, share. Gloire à Dieu. Epi pa bliye tou pou abone w. Subscribe. Subscribe. E ankouraje tout kontak ou yo, tout konesans ou yo, pou yo kapab abone, pou yo subscribe to this channel. Fè sa avèk yon pasyon, fè sa avèk yon pèseverans, ok? Pou ke li kapab pòte de bons fruits. E sètènman, w ap wè fwi travay sa. Nou bezwen sipò plis ke jamè pandan ke nou ap avanse dans la construction du sanctuaire. Gloire à Dieu, nou wè, kòmanse wè ke sanktyè ap pran figi devan nou e nou vle kontinye travay sa. Donk, non sèlman ou angaje tèt ou, men angaje antouraj ou. Gloire à Dieu. Tout sa ou gen konviksyon pou li, w ap konvenk lòt moun pou li. Donk, konstriksyon an li ap avanse e nou vle l tèmine. Jwenn avèk nou lan lyen nimewo 2 pou sipò Faith 500. Gloire à Dieu. Nou bezwen yon nonb de pèsòn a 500 dola. 5000. 5000? 5000 pèsòn. 5000 pèsòn. J'aurais pensé plus, but 5000 pèsòn. Sa sanble yon bagay ke mwen avè w nou ka acheve si nou pouswiv li. Si chak jou ou dòmi ou leve di, ou Seyè voye moun, se pa ede w ap ede. Se ou pou chèche moun yo. Ou Jezi chèche moun yo. Ah, si m al mande yo, yo p ap bay. Non. Si ou priye avèk konviksyon e ke w abòde moun nan, w ap sezi wè ke li angaje l avè w pou le Seigneur. Donk se ou ki pou montre ou dispoze anvè Dye e ou disponib pou fè travay sa. Si se yon travay ou renmen, ou apresye, chèche moun. Gloire à Dieu. Paske si yo t ap bay yon bagay la, lan Biden, kote moun pa bezwen angaje yo pou anyen, depi w parèt se pim gòl, w ap di pitit degaje w, paske avan 3 mwa bagay sa pral fini. W ap rele tout kòd ras ou. Pitit, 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 w ap mennen yo. Donk, ann nou pwofite bagay sa tou, paske gen de benefis etènèl. Amen. Quand on bâtit pour Dieu. Amen. Donk, ankouraje, angaje w ansanm avèk nou e pataje e lyen videyo sa yo. Ou kapab bay ofrann, moun ki lwen kapab bay ofrann avèk Zelle. Yo Zelle ofrann nan bay pcmsiloe@hotmail.com, li sou ekran. Yo kapab text to give, nimewo a sou ekran, 305 504 76 04. Ok. Yo kapab bay Cash App, a menm email la, PCM Siloe. Donk, ankouraje zanmi w, ankouraje fanmi w. Lè y ale lan lyen nimewo 2, y ap kapab bay Faith 500 offering e y ap kapab ranpli yon fòm ki ban nou tout enfòmasyon de yo menm pou nou mete yo nan lis nou pour la gloire de Dieu. Donk, akselere, paske Bondye konte sou ou. Pase yon bòn sware e pandan m ap fin pale a, kontinye pwosesis ofrann lan, fini l avan w kite e chanèl la, au nom de Jésus. Soyez bénis, soyez forts. N ap wè avè w ankò nan yon bèl moman d'adoration, de prière et d'instruction demain soir à la même heure. Que Bondye beni w. Bye bye. Bondye beni w. Thank you.